salye w, ou soti yon gwo match, men kanmenm ekip la elimine. Kòman w santi w aprè eliminasyon sa a? E sa vrèman fè m mal, paske m pa t swete sa. Les Palmes an final. La Juvenson Julot di Oba. Oba ki soti de yon gwo match. Oba, nou salye w, ou soti yon gwo match, men kanmenm ekip la elimine. Kòman w santi w aprè eliminasyon sa a? E sa vrèman fè m mal, paske nou pa t swete sa. E tout rèv nou, se te mennen ekip la an final. Ou ka wè, nou te gen detèminasyon sou tèren an, men sa pa rive fèt. Se lavi, se foutbòl, nou oblije asepte. Aprè 3 gòl nan premyè pati a, kisa w te di tèt ou? Non, nou te rete kwè nou ka remoute o skò. Paske si yo ba nou 3 gòl nan 40 minit, nou menm tou nou ka ba yo 3 gòl. Se sa k fè w ap wè chak apre gòl nou pran, mwen al reyaji, m ap di mesye pa kanpe, ann ale mesye. N ap bon kanmenm. Depi n ret konfyan senpleman. On gwo pèfòmans jodi an, men kanmenm ou elimine. Rès sezon an ap kontinye, ou gen lòt chanpyona devan ou. Kisa ou fanatik ou yo kapab espere de ou? Rete konfyan, y ap toujou jwenn bon Aubameyang nan. Aubameyang nan ap toujou fè filè tranble. Se misyon nou, se sa nou ret pou n fè sou tèren an. E nou ret konfyan ke nou pral fè rès vakans lan ap make gòl. Se sa, mèsi anpil Radio Vialè FM, remèsye w. M remèsye Radio Vialè tou. Se san pwoblèm, nou t ap fè ti pale la ak Julio Juvenson Aubameyang ki se.